machann yo menm kòmanse pran wout la pou al degaje yo san pwoblèm aktivite yo. Ebyen, w ap kapab pase san pwoblèm sou anba limyè Lalik pou desann jiska Fokobòk san pwoblèm bon maten an. Maten an, si w ap soti Petyonvil pa Dèlma, w ap kapab desann san pwoblèm bon maten an. W ap pase Petyonvil, Dèlma 95, Dèlma 48. Chak kote m di la yo, se la moun yo kanpe ap tann machin. Dèlma 32, plizyè ti bis kòmanse ap chaje pou pran direksyon anba lavil, Kafou Ayewopò. Kèk ti kamyonèt yo menm kòmanse ap chaje pou pran direksyon Kafou Pòs Machan. Depi w fin tande jounal premyè okazyon, w ap desann anba Dèlma, ou prale nan Kanèz Konstriksyon, ou prale Yokanèz, ou prale nan 10 Pwopwas, ou prale nan Toyota, ou prale nan Honda, ou mèt desann dwat san pwoblèm pou maten an. Maten an, anba Dèlma leve nòmal jiska Kafou Aviyasyon, lè machin kòmanse ap chaje san pwoblèm pou maten an. Maten an, si w ap soti Petyonvil pa Kanapevè, ou kapab desann san pwoblèm pou maten an. W ap pase devan Ti Mako MES Auto Design, w ap desann mòn nan ki sèk kou ke pen, e lapolis anba Kanapevè yo menm, yo deja la pou eseye bay sekirite. Ebyen, w ap desann san pwoblèm pou maten an, e sou Kanapevè a san pwoblèm, bon, se le pon Monren, kote polisye BIM yo, yo menm yo deja la, w ap desann sou Bwavèna san pwoblèm. Sou Bwavèna san pwoblèm, lè w fin kite dirèkteman rantre riyèl Bèn nan, mande meri a fè yon ti pase nan zòn sa. E lè w kontinye ale, w ap desann. Nou mande EDH eseye akonpaye moun nan zòn sa a. Maten an, nan lè pase a, nan yon ti blakawout, w ap desann toujou devan IMEC, Institution École des Chiffres. Ebyen, w ap rive san pwoblèm Kafou Tifou. Nan Kafou Tifou, lè nou kite IMEC, de ponp gazolin yo poko kòmanse bay gaz. Donk, depi avanyè, remake gon ratman gazolin sou mache a. Èske se pwoblèm gaz reyèl oubyen pwoblèm poko alimante? N ap genyen pou n pale avèk DG BMPAD la, Ignace Saint. Jou veye kote n ap met pye n lè n ap pase nan zòn sa a. Alò, Pòtay Leyogàn, plizyè ti bis kòmanse ap chaje pou ale Jakmèl san pwoblèm pou maten an. Bis yo ap chaje pou ale Okay, gen lòt bis k ap chaje pou ale Bon Repo, pou ale Kwadèboukè, pou ale Dèlma, san pwoblèm pou maten an. Yon gran ri, tankou n konnen l deja, kraze. E toujou lanse apèl la bay TPTC pou l pase men sou gran ri a pou nou. Kòman sa ye swa soti nan nò kapital la? Maten an, si w ap soti nan Kafou Kanaran, w ap kapab pase sou 9 san pwoblèm pou maten an. Wout 9, w ap fè l san pwoblèm. Depi w fin kite pon Ti Pye a, se jan m toujou di w, veye kote w ap mete w. Men sa pa vle di pou maten an tansyon an pa 12 pa 8. Maten an nan Kazo, sikilasyon ap fèt trè byen pou maten an. Menm jan ak moun k ap soti nan Kafou Onavil. Moun k ap soti nan Kafou Onavil, y ap pase san pwoblèm sou wout nasyonal nimewo 1 an, san pwoblèm pou maten an. Men y ap rive jiska Poudouya, y ap vire bò pak endistriyèl Sonapi, kote ajan sekirite Sonapi yo, yo menm, yo toujou la pou akonpaye plizyè sitwayen ki pral chache lavi. E n ap mande anplwaye faktori yo, leve bonè al travay lè maten yo, sispann tou soti ak sachè fatra nou, epi nou tou jete l nan lari a. Li pa posib. Nou wè sa fèt anpil nan Nazon, nou wè sa fèt anba Dèlma aprè viyadik la, kote pandan m ap pale avè w la, la gon gwo dife la y ap mete, donk anplwaye yo tou soti ak sachè fatra yo, dèfwa yo lage l nenpòt kote nan lari a. Donk mwen di moun yo chanje konpòtman, fòk nou ede meri yo, epi se nou menm ki pou kenbe vil la pwòp. Men maten an kòman sa ye, swa soti anwo Kenskòf, swa soti anwo Kenskòf, w ap kapab desann san pwoblèm pou maten an, w ap pase Fèmat san pwoblèm, w ap desann Laboul, Pèleren 5, devan kay prezidan an, e toujou kanpe la pou pale memwa ansyen prezidan an. Alòske nan mache Kokoye, ti machann yo, yo menm yo kòmanse mete atè, menm jan avèk mache Tèt Dlo. Mache Tèt Dlo, se apre Pèleren, maten an nan mache Pèleren, ti machann yo, yo menm tou kòmanse mete atè pou maten an. Men nou mande chofè k ap debake nan mache Koloni yo chanje konpòtman. Ayè gon sitiyasyon tansyon nan zòn sa a, tèlman gon chofè ki bloke lari a, machin pa ka pase sou wout fè a. Men pou maten an, sikilasyon ap fèt nòmal. W ap desann san pwoblèm pou maten an. Ou pral pase devan JP Market sou wout frè a, anndan konplèks Tanis Jumelle la. Maten an, gon fènwa nan zòn sa a. Nou mande EDH nan Kafou pou antre Djoumbala, zòn JP Market toujou mete limyè. E n ap salye pwen fiks la nou te kite nan rantre zòn sa a. E maten an, w ap desann dwat pou ale jiska Kafou Akademi. Kafou Akademi maten an gen plizyè ti machin k ap chaje pou ale sou wout fè, paske gen lòt ki Pènye, zòn Lakonpasyon, antrepriz finèb, yo menm tou bò Kafou Akademi maten an, de Kafou Akademi ak Kafou Fleryo, w ap kapab pase. Se toujou avèk anpil kontwòl lè w pral pran zòn Maksimòm Otèl, lè w pral pran zòn Taba, toujou veye kote w ap met pye w. Maten an, Kafou Fleuriot ak Kafou Marasa, tansyon an pa pi mal pou maten an. Men si w ap kite Kafou Marasa pou al Kwadèboukè, pou ale apre Kwadèboukè, se ou menm ki pou toujou, toujou veye kote w ap met pye w nan zòn Kwadèboukè a. Paske nan zòn sa a, toujou di sa, fò toujou pridan, paske nèg 400 mawozo yo, yo menm, yo toujou la. Se nou pou veye kote n ap met pye n. Maten an, si w ap soti Jeneral Batay, ebyen w ap kapab pase san pwoblèm maten an zòn Mayi Gate, kote n toujou lanse apèl ak meri yo, SNG, RS, CNE, pou kapab fè yon ti pase men pou nou, tanpri souple, nan zòn sa a, koz fatra ki anfas ministè sante piblik la. Ebyen fatra sa a, detanzantan yo boule l, e nou mande moun yo tou sispann jete fatra nan mitan lari a, zòn sa a se yon wout entènasyonal li ye. Kòman sa ye nan 43 29 67 40, nan 43 29 67 40, kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon? Ebyen genyen plizyè moun ki toujou ap plenyen, mande leta yo fè èd yo rive nan depatman Grandans avèk Sid, anpi Bòn Flè akoz pwoblèm yo gen nan zòn sa. Moun yo mande pou yo ba yo angrè kapab rekòmanse rekiltive latè nan zòn sa. Paske gen plizyè moun tou ki felisite Fondasyon Rèv Woz, men sa yo di pou reyabilitasyon l k ap ede moun nan zòn sa. Ebyen Fondasyon Rèv Woz mande tout moun pou kapab pwoteje moun k ap fè distribisyon manje nan zòn sa, menm jan avèk Fondasyon Sentàn, li menm ki mande pou tout moun yo akonpaye ajan Fondasyon Sentàn yo. Men Fondasyon Rèv Woz nan Grandans, epi l ap eseye li menm distribiye plizyè kilo kit manje bay plizyè moun nan depatman Grandans, tout kote nan zòn sa. Anplwaye Diyite yo rele anmwe, sa fè 20 mwa depi yo dwe yo, sitou pou anplwaye ki nan Sid, anplwaye ki nan Okay, anplwaye ki nan Jeremi, san konte sa k nan Pòtoprens yo. Mande pou ministè finans tanpri souple di yon mo avèk yo. 20 mwa travay se pa 20 jou, 20 mwa travay se pa 20 segond, alòske moun yo nan sitiyasyon difisil. Donk anplwaye yo mande tanpri souple ministè finans fon jan pou yo jere sitiyasyon sa pou yo. Paske nan depatman Grandans gen plizyè moun tou ki mande pou TPTC kapab fon jan mache prese avèk kesyon pon an, bon pon an nan sitiyasyon difisil. EDH. Nan ri Chavann, anfas radyo Enèji a, mande pou fon kout pye tcheke wot tansyon an, paske de tanzantan wot tansyon zòn sa ap fè dife. Ri Chavann, se la radyo Karayib FM ye, se la radyo Enèji FM ye. Nimewo lapolis se 114, pa rele si w pa bezwen. 38 38 11 11 se nimewo CRO sou viktim nenpòt zak vyolans nenpòt fòm. Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, antre nan Idrovil sèmante 7 fwa, 77 fwa li pap lage w pou kò w, etwal 293 etwal OPC ap pote w sekou. W ap konpoze etwal 293, ajan OPC ap chache konnen egzakteman ki kote w ye. Si w gen pwoblèm dlo, rele pa nan 59 59. Si w pral Jeremi, si w pral Lagonav nan bato, pa bliye rele Savana nan 87 22. Kesyon jere bouch pe a, fò jere bouch pale. Sekretè Deta Sekirite Piblik, 46 49 20 20. Pase yon trè bòn jounen sur Caraïbes FM. Bon mèkredi. Pandan n ap voye yon gwo kondoleyans bay tout ajan APEDA yo, ebyen ayè enspektè Ernst René mouri nan lopital Sent Fwa nan Leyogàn. Kondoleyans bay lafami René, bay Betty René, Babou, tout lafami sa a nan Leyogàn, moun yo ki viktim e kondoleyans bay tout ekip APEDA. Babay tout moun, bòn jounen, fò n toujou, toujou, toujou veye kote n ap met pye n. Très bien dit, 4 pa 4. Bon retour mon frère, avec la même énergie. C'est toujours au nom de la puissance et de la miséricorde du Père, au nom de la sagesse et l'obéissance du Fils, au nom de la vertu et de la clairvoyance du Saint-Esprit. Bon mercredi tout le monde, nou kontan pou nou rejwenn ou maten mèkredi sa. E nou kontan ekip lan o gran konplè, les 3 PDG pou kontinye avèk misyon an e ki sèvi yo jiskobou, fòme, enfòme, distrè, se misyon pa nou nan Radyo Karayib. E nou senpatize nou avèk tout viktim alawonnbadè. Men gen de viktim, nou mande Leta pou l pran responsabilite l. M pa kwè Leta pral kwaze bwa l pou l gade jèn Exechiel Rousseau ki se operatè anndan yon radyo, pa fè Sèl krim fanmi l fè, lefèt ke yo te gen kay Matisan, frè l pran bal, li sou wout pou pèdi pye an, pandan y ap pran swen frè, manman a papa yo oblije al kache nan Okay, epi tranblemanntè jwenn yo, yo mouri, tou de mouri nan menm moman anba dekonb. On nèg tankou Ezechiel Rousseau, donk li bezwen yon bon akonpayman psikolojik e Leta sipoze akonpaye l. Madanm sa a, se maten an antèman an oubyen demen? Yè li fèt. Yè. Non, non, antèman poko fèt, se pou 4 timoun yo. E ki gen 4 pitit li ki mouri. M pa kwè nou pral lage sa sou do les amis de Bobby, ki deja gen tray sou do yo deja, e nou wè sakrifis moun yo fè nan 3 jou pou yo plen yon bato, pou achte des produits ki evalye a des milliers de dollars, ki prèske, ki te milyon dola pou chaje bato tankou Accordia Shipping. Epi, pou Leta rete konsa, l ap kwaze bra l, pou l ap gade madanm sa a, te inivèsitè, pami 4 yo, e nou konn kisa sa vle di. Lè yon manman nan vil pwovens mare riban nan ren l, panye zaboka, panye zoranj si, panye chadèk sou tèt li, pou l ap peye inivèsite nan Pòtoprens. Mesye, m ap gade si n ap gade madanm sa a vre nan je, pou nou pa akonpaye l. E Guerrier, niche pwent kreyon, chèche ekri kèk otorite ke w konnen ki nan pòs isit, pou n mande yo pou madanm sa a nan antèman. Epi se pa yon kado y ap fè l, se pa yon charit y ap fè l, se devwa Leta nan tout peyi dan lemonn pou asiste pitit yo ki viktim de katastwòf natirèl. E chèche kèk otorite w konnen, avan jounal la fini, pou n mande vole o sekou dam sa a ki pral fè antèman 4 pitit yo. Se vre ke ou pa gen anyen w ka ba li kòm konsolasyon. Ou pa gen anyen w ka ba li kòm reparasyon. Men se lanati fè travay li. Leta gen pouvwa pou l akonpaye viktim yo. E n ap fè yo pran responsablite yo. Chèche kèk non avan n fini pou n bay. Jèn sa yo, mesye, m prezante nou senpati m paske e se jèn sa yo sòti Ench. Yo pote 12 pentad. Nan 12 la, m pa t ap ka anbake tou le 12, c'est sûr. Donk, PRR rejwenn mwen. Sa vle di se yon 12 pentad ki ta pral divize pa 3. Sa vle di chak nèg t ap gen 4 pentad. Mesye, èske nou konnen 8 pentad pa nou yo mouri? Yo mouri? E pa nou yo mouri. Paske sa k pase, sa tande, make yo. Tande, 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 tande istwa a byen pou nou konprann. Ti mesye yo sot Ench, blokis pran yo. Se Delius Desamours, Tony Hardy Joseph, Marc Calixo Delande Richard, Renald Senor, yo soti Ench, nou sa salye Lele Online Ench. Monchè, yo te pran nan anbouteyaj, yo panse ke yo p ap ka jwenn mwen, mesye yo dòmi nan machin nan, nan lakou radyo a. Epi, yo bliye si pentad yo te dèyè machin nan. Yo konnen pa ka dòmi pòt ouvèt, yo konnen yo pa fin abitye a zòn nan. Epi 12 pentad, 8 mouri. 4 grenn ki rete a, bon, yo fèk sot aprann mwen move nouvèl la, nan 4 grenn nan gen youn ki bwè dlo bouch li nan moman m ap pale la. Pentad yo toufe. Si pentad yo pa t mouri, m t ap divize 12 la pa 3. Nou chak t ap gen 4 pentad. Pèsonn moun t ap. Donk, m prezante nou senpati nou paske pa nou yo. W ap divize ak rete yo. Non, sa pa ka divize, sa. Sa e bagay pou Bobinson amize li, sa pa ka al nan divize. Ti sa k rete a pa ka divize ti sa k rete a. Donk, yo moute yon bèf. Yo moute yon bèf, e pikòp y ap chèche pou yo mennen bèf la vin la. E lè bèf la vin, n ap al kòman n pral jere sa. Donk, ann tann bèf la. Se yon gwo bèf? Yon gwo bèf. Ann tann bèf la, e nan bèf la, m ap fè kè nou kontan. Men, nou pa bezwen mete espwa sou pentad yo, paske se te 12, 8 mouri, te ret 4 grenn, yo fèk. Ou pran ni sa k vivan yo, lè nou wè, ni kabrit yo tou. Lè nou wè ti do monte la. Pa gen kabrit? Pa gen kabrit? E wi, gen kabrit, wi. Li pa pale kabrit la? Men kabrit la pa, li pa ka divize pa 3. Se 2 kabrit. Enben, 2 kabrit, w ap bay moun pou nou 2. N ap reziye nou, wi. On bèl kalkil ou fè a. A ben wi. Sa w di la, Renel? Wi. Men wi, m te ka ba nou kalkil. Nou pa twò, kouman ankò, ou konprann? Sa nou jwenn nou. N asepte lanmò pentad la, men nou ta renmen reziye nou bò kabrit la. Non, men ou te dwe fè kalkil sa, se pa nou pou te fè l. Bon, bon, ok. Pa kabrit amelyore. Ok, non, non, kabrit lokal. Ok, Pierre Renel, nou gon kabrit. N ap jere, n ap jere, n ap wè sa aprè, tande. Nou gon kabrit, zanmi. N ap wè sa aprè. Ann pa fè l konsa, ou konprann? Mesye, afè avyon e bagay serye. E bagay serye, nou pa ka bay serye fè jwèt. E se enjenyè Charles Benoît nan Long Island, nan Freeport, ki gen responsabilite pou ranmase kòb pou avyon. Klèb elikoptè la. E klèb Les Amis de Bobby de Long Island nan gen ladan enjenyè Charles Benoît, Sylvestre Renoir nan Créole TV, Madam Madeleine Carenard, Monique Romain, Martine Benoît, Fénéon Bouzy, Gérard Jean, ancienne gloire du football haïtien, se li te jwe nan Victory Football Club lane 1975, gen ladan tou Jackson Chérubin, gen Donald Etienne, nou jwenn Dumoulin, e yo rele l Roissy Charles de Gaulle, li nan li menm, poutèt li anndan ayewopò Charles de Gaulle lan, e kote ke taksi, chofè taksi yo, e nou konnen l se Roissy Charles de Gaulle, li menm li nan tèt klèb sa a. Epi gen Wilner Lubin nan Orlando, gen Kesnel Norvilus, Kesnel Norvilus li menm kote Kesnel ye nan Key West de la Floride. Ou jwenn Gérald Jean, nou sot pale de li nan Freeport. Gen PAB Pharmacy Nostrand Avenue nan Brooklyn. Gen Miko Levasseur, gen Océ Volvic, gen Ange Loudy Bernadel, gen Marc Desulmé nan Long Island, gen Doktè Gregory Delpech nan Freeport, Marc Desulmé toujou nan Freeport. Moun sa yo, se yo menm ki nan komite pou dote Radyo Televizyon Karayib, RTVC, epi Gran Boulva elikoptè lan. Tout moun ki bezwen fè on depo, ekri m. Nou pa ka bay nimewo enjenyè Charles Benoît la an onn, paske gen eskòmòtè ki ka al rele l. Donk, ou menm ki bezwen patisipe nan acha elikoptè lan, ekri m sou WhatsApp, m ap voye nimewo enjenyè Charles Benoît ba nou, e li menm l ap fè resepsyon, l ap ba w resi kòrèkteman pou al fè depo a, paske nou gen anpil depo ki gentan ap fèt la pou elikoptè lan e kapab rive jwenn nou anlè, anlè, pa gen mwayen pou ta amelyore anlè tèt radyo a, pou n ta, kounye a se kote pou n mete l la. Paske se prevwe, se kilti de la prevwayans sa otorite yo pa gen k fè yo, yo toujou an ponpye wi. Pandan y ap depoze a, nou menm nou gentan chèche espas. Nou gentan ap kalkile espas. E sa vle di ke tèt radyo a, se pa gwo gwo elikoptè. Bon, nou pa konnen sa. Bon, n ap reflechi sou sa. N ap reflechi sou sa e pandan jounen an. Donk, n ap salye tout radyo ki ap fè relè avèk nou chak maten, e tribò abò nan vil pwovens, chapo ba e pou tout direktè radyo sa yo. E nou jwenn gen Echèl FM 92.7 nan Tigwav ki rantre nan nouvo lis radyo an, se yè yo voye l ban nou, epi gen lòt radyo ankò yo voye ban nou yè. Ofiramezi n ap di sa rapid vit, nou salye tout moun k ap resevwa sou Semans FM nan Côte de Fer 106.9 avèk Ova Pamphile, Roma FM 105.5 nan Wozo, Radio Panik FM nan Mirbalè avèk Junior, Voix de la Jeunesse nan Sen Michèl de la Talaye, lakay Le Michel de la Radio 98.5, Radio Grafa nan Dam-Mari 101.9, Rigo Cicéron, Star 2000 Côte de Fer, Radio Universelle nan Wanament, Radio Télé Kanpèch avèk Mackenzie Gay nan Laskawobès, Radio Télé Archipel nan Okap Ayisyen 93.5, Radio Télé Café Voltaire Jean, Radio Power nan Wanament Kodevi 104.5, Radio Télé Akajou Lionel Gabriel toujou nan Laskawobas, Radio Royal nan Nòdès 105.3, Radio Star Côte de Fer avèk Guy Poulard 103.3 Latibonit FM, tout Latibonit, tout lakou yo souskri Badio Souvnans bonjou, Radio Max FM 104.5, Gonaïves Radio Harmonie 96.1, Sud Star, Metronome 97.5 avèk Guerrier Dieuseul, epi gen Sud Star se Papa Tounen, Metronome se Guerrier Dieuseul, Radio Télé Centrale nan Liancourt, Radio Préférence FM avèk Mathieu Guito, se pou Tigwav. Lòt radyo ke nou gen k ap mache ak nou seryezman, nou jwenn Radyo Modèl nan Spring Valley, Radyo Le Vieux Chordo nan Chardonnières, bonjou Chardonnières, 103.7, Radyo Libète nan Lenbe avèk Johnson François, Radyo Mozaïk André Yves Rameau nan Giyàn Fransèz, Radyo Pou. Zòl avèk Babas, Madam Néhémie kòm responsab, 88.7 toujou nan Laguyàn, Maguana FM, Wanament avèk Senatè Larèch, Radyo Tele Excelsior nan Sen Michèl, 93.9, Panik FM nan Mirbalè, 97.5, La Voix du Bon Sauveur, 90.3, Magwa, Radyo Tele Maguana nan Mon Òganize, Radyo Dò, 90.3 nan Miragwàn, Vizyon Nip 97.9 ki kouvri tout komin Ano an, e Radyo Mirak nan Ans Deno 101.5, Radyo La Voix de Jean Rabel 90.5 Nòdwès peyi Dayiti, Radyo Feeling 91.5, Radyo Pam nan Beladè, nan Mon Bekwochi se Radyo Tele La Nativité avèk DG Ignace Saint-Fleur, Les Amis de Zeno Radio, moun yo di nou gras avèk Zeno Radio, anpil vil pwovens ap tande jounal lan. Gen RCFM nan Mirbalè avèk Israël Roger Claudy, Radyo Dani FM nan Gwo Mòn. Lòt radyo ke nou gen ankò, nou gen nan Nip lan. Caribbean 99.1, avèk DG Aaron Saint-Louis, Radio Lebon FM nan Okay, senatè Lebon chapo ba. Gen des entrepôts, li la sèlman si gen katastwòf pou nou pran, e detanzantan n ap retire, n ap mete. Yo pa panse a sa. Yo di m gon kòtèj k ale Okay. Men se yon cho. Se yon cho ki fèt yè nan Nip, pa egzanp. Lè w pran tout kòtèj sa yo, w ap fè virewon nan Nip, ou vin ogmante kolè moun yo davantaj. Alòske yo nan bezwen. Yo pa bèl figi yo bezwen, se pa diskou yo bezwen. Se kouman n ap kanalize èd lan, kiyès nan lokalite a nou fè plis konfyans, plis kredi kòm otorite pou kapab fè èd yo rive jwenn peyizan yo. Sèvi avèk radyo yo. Kounye a Guerrier, mond lan vin tounen yon pla men. Avèk rezo sosyal, radyo nan vil pwovens yo, peyizan tèl kote ap rele, ap rele sou radyo an, n ap vole o sekou. Kot sa nèg yo pa ka fè la finalman? Bon, sa ki sèten, w ap toujou jwenn de moun ki pa touche, sitou nan jan peyi an fèt la. Dayè, gen yon pakèt zòn ki prèske inaksesib. Inaksesib. Sa vle di ki depi avan tranblanntè a, moun pa t ka rive la avèk fasilite. Donk, koulye an, vin mete kounye an avèk yon ekip kote gen pon k kraze, gen wout ki kraze, donk se pi konplike toujou. Donk, se sa k fè m ap eseye gen kontak avèk la, direktè jeneral pwoteksyon sivil la, pou n gade kòman yo chapante estrikti yo ki nan depatman yo, ka pèmèt ke èd yo rive a destinasyon. E gon lòt bagay ankò, Guerrier, e nou pral pran PR1, fò nou mete aksan sou li, nou menm ki direktè dopinyon. Ou pa wè mesye yo pa janm bay ankenn konferans pou yo di ki èd yo resevwa. La w ap pale de lajan, etsetera. Wi, wi. Sa vle di ke fò nou di peyi a, tèl peyi bay tan kòb, tèl peyi bay tan kòb. Mwen menm ki dèyè mikwo a, lè de twa moun vin devan m la, pou m ka konn ki kote pou m voye yo. Ou pran yon silans de simetyè, yon silans de tonb, e se sou rezo sosyo n ap wè ki peyi k bay tan kòb. M gon lis la m pral pote ban nou. Bagay serye! Nèg y ap ranmase bagay la, nèg yo ret an silans. Y ap tann move van an fin pase, epi pou gade ke pou kòb sa nan men nèg yo, pou malerèz ki san papa, leve 4 pitit fi, li gen 2 l fè fè inivèsite yo, ki vin wè manman an, vin wè manman yo, epi tou 2 mouri, tou le 4 mouri. E nou pral kwaze bra nou mesye pou n asiste dam sa a ap fè antèman an, pou l pral prete pran eskont pou fè antèman an. Epi nou pral pran lajan sa yo pou n al achte kay pou boubout nou, pou madanm nou, pou fanmi nou an tè etranjè. Non, sa p ap pase. Nou konnen gen nèg ki konn fè move san wè lè gon siklòn ki anonse epi siklòn nan li pa pase. Paske lè katastwòf sa yo, toujou gen de nouvo rich e moun yo vin pi pòv. Vin pi pòv. Wi, se byen. E fò gen, fò lajistis la la. E otan moun yo nan povrete, l bon pou nèg yo. Wi, men si lajistis la gon efò pou fèt, li ka fèt la a, wi. Wè, paske moun yo, lè n gen kòb nan men nou, n ap jere epi n pran kòb la, nou detounen l. Fò gon kote k vin mande nou kont, paske l pa ka konsa. Depi dèzane, chak lè gen evenman sa yo, gen de nèg ki gen lajan nan men yo, epi vin pi rich, epi moun yo vin pi pòv. E kanmenm salye kouraj le jeune Hans Joseph de ULCC ki di ke kèlkeswa moun ki ta wè e on moun ap detounen on èd etc. Je wè bouch pale e m kwè se 54 54, talè n ap bay nimewo a. 1 se lave men siye atè. Si w pral limen pwojektè a sou ti malere k ap detounen èd, men e gwo otorite yo k ap resevwa dè milyon, dè milyon. M kwè gon peyi la k bay, talè pral ba w chif la, epi nou fèmen je sou yo. Paske la a, gon prensip elemantè an dwa ki di, qui peut le moins, peut le plus. Donk, kounye a, si n ap limen pwojektè sou kèk grenn moun k ap vann kèk grenn. Kit, jodi a fòk gen de konferans ki bay, fòk Premye Minis Ariel Henry sòti nan silans li, bay konferans pou di peyi a konbyen lajan ki vini pou le Gran Sid e kouman n ap kanalize èd sa yo, kijan n ap sèvi avèk lajan sa yo. Èske n ap pral sèvi a lajan sa yo pou n lwe elikoptè pou n fè enteresan? Èske n ap sèvi a lajan sa yo pou n ap pran kòtèy fè majigridi? Kijan kòb sa pral rive jwenn vrè viktim yo? Èske nou pral mete yon plan de rekonstriksyon sou pye pou le Gran Sid? Èske Leta pral akonpaye moun yo nan rekonstwi kay yo? Èske nou pral sèvi avèk EPPLS? Konbyen kòb nou pral bay EPPLS pou l kòmanse idantifye E peyizan k pèdi kay yo, kòman Leta pral fè konstriksyon an pou yo? E konstriksyon sa a, èske y ap respekte nòm? Èske n ap chwazi dè enjenyè ki fè etid sòl la? E gen de kote Guerrier yo di m, menm kay moun yo pa ka refè paske tè a tou fann. Tè a tou fann. Donk, Hans Joseph, se vre m dakò avèk sa w met deyò a, men èske w ap ka rive sou gwo chabrak sa yo ki gen milyon sa yo nan men yo pou fè yo vomi milyon an bay vrè viktim yo? E si w pa ka fè sa, ou mèt antre sa w voye a kòm piblisite a, antre l rapid vit. Wi, èske tout kòb sa yo rive nan men Leta? Lè n konnen gen anpil, souvan se pa ONG yo pase. Wi, non, se nòmal. Leta ap di sa, nou menm n ap vin di sa la. Souvan gen lajan ki pase pa ONG yo, ki yo menm sou plas pou jere lajan pou peyi yo lè yo voye lajan sa. Donk yo di w yo bay Ayiti, men poutan se ONG yo. Fòk gon egzanp ki trase. Fòk gon egzanp ki trase. E bay CIRH la, sa k pase nan vèy la, p ap pase nan antèman. Ya. Ki kote 4 milya a pase? Nèg yo pral pran menm egzanp 4 milya a pou yo manje lajan Gran Sid la. E fwa sa a, fòk nèg yo vomi kòb la bay. Wi. Nan, wi, sitwayen sa menm di m, sa raple nou meri yo pa touche depi 18 mwa. Bon. 18 mwa, meri pa touche. Ok. Doktè Jerry Chandler. Bonjou, n ap raple ou se direktè jeneral pwoteksyon sivil ki chaje pou jere e kowòdone tout aksyon ki ap fèt pandan katastwòf sa a. Di nou non, kouman sa ye, kisa k fèt deja, kisa k rete pou fèt? Bonjou. Bonjou, bonjou a tout ekip la, bonjou a tout moun ki sou plato a e sitou bonjou a tout oditè k ap koute nou la. E jodi a, o moman ou n ap pale la, nou pratikman a 10 jou apre e katastwòf ki te frape nou semèn dènyè, le 14, e m ap di nou ke gen anpil travay ki angaje, gen anpil aktivite ki ap fèt. Bon, nou rankontre difikilte tou, men n ap bouje, m ta ka di de manyè de pli konfyant pou nou kapab bay le pli de moun satisfaksyon ke posib. Premye bagay ke m ka di, se ke jisteman distribisyon yo, yo akselere la kounye a la, gen anpil zòn ki potko kouvri, ki kòmanse ap kouvri, kòmanse ap jwenn de pli zan plis, paske pa bliye ke distribisyon yo oblije fèt sou yon baz kote ke nou gen plizyè bagay, plizyè aksyon nou oblije fè. Dabò, nou oblije adrese pwoblèm. Jwenn bagay sa yo. La m kab di w, jan m te sot di talè a la, m kapab di w ke nan Nip, oke, nou kouvri anpil seksyon kominal, e jan m di an, si m ap fè lis la, nou gen dwa pa ka kanpe. E nan sid la tou, idèm, nou kòmanse ap avanse sou sid la. Men la, nou pral mete yon aksan patikilye sou yon seri de kote, kote ke wout difisil, yo kab rive. Wi, bon, gen de kote, se pa lamè nou pral pase pou nou kapab rive pi vit tou. Donk, n ap itilize de lòt mwayen. Kote ki gen wout difisil yo, nou pral itilize mwayen ke sèten peyi zanmi ap mete a dispozisyon nou. Donk, m ap pale la de elikoptè avèk avyon kote ke n ap pote èd la dirèkteman nan zòn sa yo. E gen de kote tou, jan m di an, se pa bato nou prale dirèkteman pou n kapab touche moun yo yon fason pou nou kapab pote, m ta ka di, sa ki pi ijan. E pi ijan la, kounye a la, se ki sa l ye, se tant. E lè n di tant lan, kouvèti, tant avèk bach, sitou bach. Jan w konnen, nou pa ankouraje itilizasyon tant pou moun yo pa, pou nou pa gen sitiyasyon kote ke n ap kreye kan, men nou bezwen ba moun yo mwayen pou yo pa ret nan lapli a, pa ret nan van an, e yo kapab dòmi an pè e an sekirite. Paralèlman a sa, nou genyen plizyè peyi ami ki ede nou avèk ministè, avèk sipò ministè sante piblik pou nou deplwaye sa nou rele lopital de kanpay pou kapab swen, paske gen anpil kote, kote ke moun yo blese, se sitou nan seksyon kominal yo, kote ke moun yo blese, yo pa gen aksè a lopital oubyen lopital yo te deja, e m ta ka di gen pwoblèm, yo vin kraze, yo pa ka fonksyone byen. Medsen yo gen difikilte, y ap travay literalman avèk vrèman le minimòm. Donk la, n ap vini avèk sipò anplis pou yo, pou nou pèmèt ke moun nan zòn yo kapab, nan zòn, nan seksyon kominal sa yo, kapab jisteman resevwa swen. E paralèlman a sa, jan m di an, n ap kontinye avèk tout aktivite, m ta ka di, de sipò nòmal ke Pwoteksyon Sivil toujou kontinye bay, e n ap akselere, n ap mete vitès yon fason pou nou kapab gentan kouvri bezwen de baz sa yo, paske pwoblèm nou genyen tout, ke nou idantifye, se ke premyèman, Pwoblèm lan, li pa fòseman sèlman nan grann vil yo. Tout moun ap pale de Okay, tout moun ap pale de Miragwàn, tout moun ap pale de Jeremi. Men vrè pwoblèm lan, jan n di a, se nan vil segondè yo, nan seksyon kominal yo ki difisil daksè. Dezyèmman, nou gen yon menas. Menas la, se ke nou nan sezon siklonik toujou, e a nenpòt ki moman, yon siklòn ka deklare. Donk, nou pa ta renmen pou moun yo nan lari oubyen pou moun yo nan sitiyasyon de vilnerabilite. Direktè, priyorite moun yo jodi a, gade anba yon dekonb, yo jwenn moun. Konbyen moun yo jwenn, Guerrier, aprè pase 8 jou? Nan dè zandwa byen detèmine, kote nou gen enfimyè yo, nou gen medsen ki vole al vole o sekou moun yo, pa vre, Guerrier? Nou gen kit medikal ki rive, degaje dè zopito de sekou, mete dan dè zandwa pou nou kapab, paske vi moun yo an premye enpòtan. M ap aprann nan, m kwè se nan Chardonnière, se yon sitwayen ki gen espesyalite nan kesyon medsin natirèl, bagay fèy, ki gen de moun zo kase, pye kase, ponyèt kase nan men l, l ap vole o sekou yo. Donk la nou pa ka plen la, se pran de moun, dè enjenyè, nou pa menm bezwen enjenyè menm, se pran de moun, dè volontè, ki mete yo a dispozisyon peyi a, pran bwa depakat yo, pran tòl yo, pran plywood yo, degaje dè zopito de sekou pou nou vole o sekou moun ki bezwen, moun k ap pye ap pouri, ponyèt ap pouri, moun ki anba dekonb yo pran tou vivan, e se vrè ke pa gen mwayen. Si n ap mande elikoptè pou voye moun sa yo nan lopital nan kapital la, kote nou pral jwenn pou nou fè sa? Nou pa gen avyon. Se pou sa pa fè sa. Ann pèmèt li. Tande, tande. Wi, doktè Chandler. Repons ki gen a kesyon sa, se yon repons ki byen klè. Jisteman, e nou itilize bwa de pakat yo pou nou kapab, jan n di an, fè de, bay moun yo, jan n di an, yon mwayen pou yo pa ret nan solèy lapli. Sa nou fè de preferans, nou itilize de lopital de kanpay ki deja fèt pou sa. M kab di w, pa egzanp, nan vil Okay la, jounen jodi a, gen yon lopital de kanpay ke yo deplwaye, ki vini an sipò a lopital Okay la, men sa se nan Okay. Men m ap pale avèk ou la, n ap travay pou nou òganize, pou nou kapab, apati de jodi a, deplwaye youn sou zòn Kanperen. Nou gen youn ki pral depare nan zòn Pestel. Nou gen youn ki prale sou la, sa nou rele Lakòt la. Si m pa twonpe m, se nan Lèzanglè e ke l prale pou ka desèvi zòn sa a. E nou genyen ki prale nan zòn Damari. Ide a, jan n di an, se ke fò nou fè l, men fò nou fè l kòrèkteman, fò nou fè l byen. Fò nou vini avèk yon sistèm ki pa pral bay pwoblèm, yon sistèm ki kapab mache e, jan n di an, n ap itilize resous ki egziste. Paske jounen jodi a, jan ou talè ou t ap pale de èd avèk apui. Èd avèk apui yo, gen yon pakèt apui materyèl ki vini. Si yo vini, nou fò nou dwe itilize yo nan pi bon fason ki genyen. Donk, e se sa n ap fè. N ap enstale jisteman diferan lopital de kanpay sa yo ki ap genyen jisteman pèsonèl medikal ayisyen an ki deja sou plas k ap travay pou ke jisteman yo kapab met nan meyè kondisyon pou yo bay sèvis e jwenn entran pou yo kapab jisteman.